E, donk, jan m wè a la, fò w ta ban m ti tchovi sa, wi. Ti tchovi a m ba ou? Donk, ou ban mwen l, se bon. Ou mèt pran l, papa. Travay. Kisa w di la? Travay, papa. Gade ridikil, gade ridikil! Ebyen, se yon malfektè w ye la, monchè! Papa, e lajan m di m bezwen, si se li m ka bay, m ap bay li, m ap retounen bay li ankò, wi. Yo di m se nan adrès sa Daniel abite. Daniel pa la? Kisa w gen avèk Daniel ou ka m ka ede w? Wouch madam. Èske Daniel pa la? Madam, mwen se madanm Daniel ok, donk m panse ke m ka reprezante Daniel, m ka tande sa w gen pou di l lan. Ou wè jodi a la, si m te jwenn Daniel, se swa m te mouri nan kòlèt li oubyen lapolis te pran m. Ok, Daniel pa la, ou ka fè mesaj lan pase, mwen m a ba li l pou ou, ou kapab? Kòm Daniel se Montréal l ap mache, l ap mache bay moun manti pou moun, ebyen, ou wè Daniel, nenpòt lè m ta kwaze avè l nan lari, ant mwen mouri nan kòlèt li, oubyen m fè lapolis pran l. Ba nou mesaj la pou mwen, ok? Ou rekonèt Gina? Wi, m konn Gina. Poukisa w poze m kesyon sa? Ou alèz la, m ka fè yon ti chita? Alèz. Ok. Ou rekonèt Gina? Wi, Gina ansyen fanm mwen Gina te ye. Mwen ak Gina nou kite. So, moman sa yo, m wè ti fi sa tounen yon pèsekisyon nan kò m wi. Tout kote m pase m wè l la. Okontrè avè Gina rale zam sou mwen, Gina di yo l ap fann tèt mwen si m pa pran responsablite m. Responsablite kisa? Non, Gina te ansent pou mwen menn. Gina te ansent pou mwen. M te ba l 1000 goud, m di jete timoun nan. Li te di m wi. Kounye a yon sèl kou m wè l tounen, m tande yon sèl kesyon wi l gon timoun pou mwen, sesi sela. Pa okipe Gina tande. Gina e presyon l ap ba w. Gina pa ka fè w anyen. Kòman sa? Okontrè timoun nan se nan men m li te ye Sendomeng. Sa vle di pitit la e pou mwen li ye vre? Non, timoun nan pa pou ou. Jenòm, ban m ba w byen. Ok. M wè w prese, se vre. Wi. Ban m di w byen, se granmoun ki nonm, tande. Ok, pèsonaj. Ou fè m ap fè ti komik chak jou. Ou ban m chache kay, hein? Ou ban m menm chache dènye dimansyon an, sèten dènye dimansyon an. Wi. Epi ou pa janm di m anyen. Ou pran m tankou ti komik, epi mwen m tonbe nan lari a, ede w chache dènye dimansyon, ede w chache kay, epi ou di m pral bèl. E mwen m poko janm wè m bèl. E m poko wè, m tann dat sa m poko janm wè m bèl. E granmoun ki nonm, tande. Monchè pèsonaj, ou gen rezon menn. Mwen, wa chonje m te di w ede m priye. Dènye dimansyon an pa janm dòmi non. E yè swa m ap pale avèk ougan, li di m konsa, e li gon estrateji li pral fè pou mwen. Li pral rale dènye dimansyon nan yon miwa, e tonnè kraze m l ap pike dènye dimansyon, e m pral jwenn zonbi sa pou m vann a dyab la epi sa w tande a nou gen lajan, nou pral bèl jan m te di w la. E tonnè kraze m! Pèsonaj nou pral gen kòb. Relasyon mari e fanm k ap viv a de san konsantman yo sa se yon gwo fla. Bagay sa bay gwo tansyon. Si w konnen w poko pare fòk ou fè atansyon. Relasyon mari e fanm k ap viv nan kay san.